Bonjou, bonswa tout fanatik Djif Design yo. Jodi a ke nou vrèman pote yon bèl videyo pou nou la e vrèman k ap itil nou. Men anvan ke nou pale, n ap jisteman di e videyo sila se pou konn si ke e pou moun yo ki gen LG K8s yo e ki pran sim Digicel yo, n ap jisteman e pou nou kapab fè APN yo, pou kapab li p ap kapab li p ap rate okenn bagay. Ki vle di la n ap moute sou YouTube, l ap klè pase dlo kokoye, l ap rapid pase dlo kokoye. Bon, pou nou kapab fè APN nan, n ap jisteman desann sa, nou desann li, apre sa n ap prale nan done a. Kote make done a, nou kite men nou sou li. Lè nou kite men nou sou li konsa la, n ap prale kote ki make nom de point d'accès. Nou wè l? Nom de point d'accès. N ap peze. Apre sa, lè ke ou rive la, w ap jisteman peze nan 3 ti pwen yo. Ou peze l. Apre sa, w ap peze e ajouter APN, APN. Ou peze l. Kounye a ke lè ke yo ba w pou premye metòd la, yo ba w non defini. Ou pran premye metòd la, men premye metòd la. Premye metòd la, w ap make Digicel. Ou wè la, lè ke ou rive la, nou wè ti flèch la. Men montre nou li. Ok, nou peze non, nou peze non an. Men ti flèch, kote nou wè flèch la, an bon, ok, bon, li pa janm vle ale. N ap jisteman kite men nou kote nou wè ti siy sa ki fèt anlè a. Men li. Gade byen kote men m ap prale a. Men li, nou kite men nou sou li. Toutan li poko bay ti koulè wouj oubyen jòn sila, li poko ap bon. W ap make, w ap mete lèt yo an lèt miniskil oubyen majiskil, jan m tande a. Mete Digicel. Digicel. Lè w fini, ou peze ok. Nan dezyèm anba a, w ap make web pwen Digicel, Digicel pwen com. Ok, nou voye l ale. Wè la? Bon, ok, m t ap bliye mete e a. webdigicel.com. Ou klike ok. Kounye a ke lè w rive la, w ale nan 3 ti pwen yo. Sa yo ki anlè a la, men li, ou peze 3 ti pwen yo. Ou peze anrejistre. Men li, kote nou wè bagay vè a pase a. Anrejistre. Wè la, li gentan anrejistre. Wè la, kounye a ke lè nou rive la, n ap jisteman klike sou li la. Kòm m te gentan genyen l deja, m jisteman klike sou li la yon fwa. Nou wè? Jisteman, klike sou li. Ki vle di, nou wè kote nou te fè Digicel 4G. Sa pa bon vre. Men li, sa pa bon. Bon, ok, mèsi dèske nou te kapab pran tan nou e san nou. Bon, mwen menm tou, m ap di nou abòne, paske gen anpil bèl lòt videyo ki pral vini la. Anpil bèl titoryèl ki pral vini la. Bon, mèsi davans.